Detewonòm, chapit 28, vèsè 24. Nan plas lapli, Senyè a va fè pousyè tè ak sab kouvri nou jouk nou mouri. Enben, peyi nou an, sou il Ispanyola a, Ayiti, oke, nan kote nou ye la, li di nan plas lapli, Senyè a va fè pousyè tè ak sab kouvri nou jouk nou mouri. Lè w ale nan zòn Latibonit yo, lè w ap pase ann Ayiti, se sèlman pousyè ou wè sèlman. Kote se yon tè ke Bondye pa vide benediksyon sou li, se madichon. Anpil fwa lè moun yo pral tiye moun, se nan zòn Ti Tanyen, yon seri de zòn kote ke ki pa gen lapli, plant pa ka pouse la, se sèlman bèt ou wè la sèlman, se chen ou wè la, se kochon ou wè la, yon seri de zòn kote nou rete, pa gen anyen agrikilti ki pouse menm. E e sa k fè w tou wè anpil moun se la y al tiye yo, epi ou wè chen ap manje yo, bèt ap fin manje tout moun sa yo. Paske pou ki, poutèt rezon, paske nou refize kenbe lalwa Bondye, tout madichon sa yo tonbe sou nou, lè nou li nan Detewonòm chapit 28 la. Menm jan Senyè a lè nou te ann Ejip, kisa li te fè Ejipsyen yo? Li te fè tout lagrèl, tout pousyè tè l te benyen yo avèk madichon. Men nou menm se pitit Bondye nou ye, kounye a se sa Bondye ap fè nou kounye a poutèt nou derefize kenbe lalwa l yo. Ebyen, lè w li nan Oze chapit 4, vèsè 6, men sa Bondye di nou. Oze 4, vèsè 6, Pèp mwen an ap fini paske li pa konnen mwen. Prèt yo voye tout sa mwen te montre yo jete. Se konsa, mwen menm tou, mwen p ap rekonèt yo pou prèt mwen ankò. Yo voye tout sa mwen menm Bondye yo a, mwen te montre yo a jete. Mwen menm tou, m ap voye pitit yo jete. Enben, jounen jodi, Bondye voye pitit nou jete. Paske nou pa ka ba yo manje, nou pa ka voye yo lekòl. Enben, tout sa se yon madichon.